nou wè ou metrize piblik ou ase byen. Ou konprann, la se pa atis de lane ankò, se yon atis ki vrèman konfime. Di nou, travay sa, kòman Ayisyen dwe wè l, kòmansman ta karyè? Bon, mwen, tout sa m kapab di, se depi w ap travay, w ap jwenn rezilta kanmenm. Nou kwè nan travay, nou kwè nan pèseverans, epi se rezilta sa w ap atann. Se sa, nou travay. Dènye pwojè la ou gen la ki se Mwen Fidèl. Ou fè m fidèl, di nou, èske kisa fan yo dwe atann de ane sa, de single? Non, men yo ka toujou atann le meilleur de moi, paske se sa m ap fè. Se travay pou m pote fwi pou yo, dayè m pa fè mizik pou tèt pa m. M pa gen mizik pèsonèl ke m gen pou m fè. Tout sa m pral fè se nan enterè yo ye. Donk, tout sa m gen pou m fè, se ap pou fè kè yo kontan. Ok, èske nou ka di konsa, chak mwa nou va jwenn yon single e ap lage mizik, di nou, kòman w balanse karyè a? Non, m pa ka di chak mwa, paske ou konnen, ou deja konnen konjonkti peyi nou, avèk lòt detay ankò ke m gen pa vle mansyone. Men kanmenm, jan m te di l la, n ap fè tout mwayen posib pou nou jwenn meyè de G-Singer a e pou nou jwenn le plis posib de mizik pou.